Kòman nou ye? Videyo jodi a pa yon vodkas kote m chita pou w ap gade m k ap pale sou kèk sijè enpòtan. Sa gen yon ti moman nou pa wè m poste. Difikilte tan pa t pèmèt mwen. Men mwen retounen jodi a yon ti jan diferan. Mèsi chak moun ki mande kot videyo yo, m apresye sa anpil anpil. Mèsi pou sipò, ann kontinye avanse ansanm. Nan videyo sa a, m vle pataje avèk ou yon jounen kote m te deside al eksperimante DoorDash. Pou moun ki pa konnen, DoorDash se yon aplikasyon ki pèmèt ou fè delivery manje pou kliyan. Restoran yo prepare manje a epi ou menm ou pran li pou al depoze li bay moun ki fè kòmand lan. Jounen sa a, mwen leve, mwen prepare tèt mwen, jan nou sot wè l, epi mwen pran machin mwen, priye epi m pran wout la. Men pandan m sou wout la, ann fè on ti refleksyon. Poukisa li bon pou eseye nouvo bagay? Lè ou fè yon bagay ou pa t konn fè avan, ou aprann bagay ou pa t konnen sou tèt ou. Ou vin dekouvri jan ou ka adapte w, pran desizyon rapid, epi jere sitiyasyon ke w pa t prevwa. Menm jan jodi a mwen kondwi nan plizyè diferan katye, chak delivery pote yon nouvo eksperyans. Gen kèk kote fasil, gen lòt kote ki konplike, men chak fwa ou eseye yon nouvo bagay, ou grandi. Eseye nouvo bagay pa sèlman pou aprann yon nouvo kapasite. Li ede w dekouvri kapasite w te genyen deja, li fè w pi fleksib epi li ouvè wout pou lòt opòtinite ou pa te tande pale de yo avan. Gen fwa ou santi w pèdi, oswa ou pa sèten de sa w ap fè a. Men se sa ki fè eksperyans lan gen valè, ou aprann, ou devlope konpetans nouvo, epi ou vin pi konfyan nan tèt ou. Se menm jan ak lavi an jeneral. Nou pa toujou konnen kisa k ap rive, men lè nou eseye, nou toujou aprann yon bagay. Pandan m ap kondwi nan diferan katye, mwen remake vil la aktif anpil. Moun ap travay, machin ap deplase, restoran ap prepare manje, lòt chofè delivery ap kouri fè sèvis yo. Sa fè m sonje ke chak moun ap fè sa yo kapab pou yo kontinye avanse. E menm nan ti bagay tankou fè yon delivery, ou aprann disiplin, pasyans, epi jan pou jere wout ak tan ou. Gen delivery ki fasil, gen lòt ki pran plis tan. Gen fwa ou tann nan restoran, gen lòt fwa w ap chèche adrès la. Men tout ti defi sa yo pa pou dekouraje w. Yo se pati nan aprann nan eksperyans la. Yo fè ou pi konpetan epi chak fwa ou fini youn, ou prepare pou pwochen sa k ap vini an. Lè w eseye yon nouvo bagay, ou aprann yon ti bagay sou tèt ou, ou prepare pou pwochen etap k ap vini nan lavi ou. Si w pa janm eseye, ou p ap janm konnen kisa w kapab fè. Jounen sa se te yon eksperyans pou mwen. Mwen te kondwi anpil, rankontre diferan sitiyasyon, epi aprann anpil bagay sou tèt mwen. Gen kèk bagay ki stab nan lavi w, tankou yon travay, yon pwojè w ap antreprann, oswa yon plan ou gen pou tèt ou. Lè w gen yon bagay konsa, li enpòtan pou w pa okipe pawòl moun ki di ou pa ka fè sa. Pa kite pè oswa dout lòt moun bloke w. Èske w remake anpil fwa moun yo ap gade sa w ap fè epi yo kwè yo konnen limit ou, men se pa yo ki gen lavi w nan men yo, se ou menm. Gen moun ki prefere rete nan menm woutin yo toutan, ki pa yon move bagay, paske gen kèk bagay ki bezwen stab nan lavi nou. Men an menm tan, mwen panse li bon pou bay tèt ou chans pou eseye kèk bagay ki diferan tou. Paske pafwa se nan bagay ou pa te menm planifye yo ou dekouvri kapasite ou genyen. Pa egzanp, jounen sa, mwen deside eseye DoorDash, petèt pou kèk moun li ka sanble yon ti bagay senp, men pou mwen se te yon eksperyans ki fè mwen sòti nan woutin nòmal mwen pou m teste yon bagay nouvo. E pandan mwen sou wout la, mwen reyalize yon bagay. Lavi pa toujou bezwen gwo evènman pou li enteresan. Pafwa se ti eksperyans yo ki fè diferans lan. Tout ti moman sa yo fè pati avanti lavi a. E sa fè mwen panse ak yon lòt bagay tou, gen anpil moun ki gen rèv, ki gen ide, ki gen bagay yo ta renmen eseye, men yo pa janm pran premye pa. Pafwa, se pè yo pè, pafwa se paske yo panse yo pa pare, oswa paske yo pè sa moun ap di. Men verite a se ke si ou toujou ap tann tout bagay pafè, ou ka pase anpil tan san ou pa eseye anyen. E pafwa se jis premye pa a ki pi difisil la. Apre sa, ou kòmanse pran konfyans nan tèt ou, ou kòmanse konprann ke ou kapab adapte ak anpil sitiyasyon. Se konsa lavi a ap kontinye fòme w. Chak eksperyans, chak defi, chak nouvo bagay ou eseye, yo tout ajoute yon ti bagay nan moun ou ye a. E lè ou gade dèyè, ou reyalize ke tout eksperyans sa yo te ede w grandi. Se poutèt sa, m ap ankouraje w, si ou gen yon bagay ou ta renmen eseye, pran risk lan. Li pa bezwen yon bagay gwo, li ka yon ti eksperyans senp tankou jounen sa mwen ap pataje ansanm avèk nou an. Men sa ki enpòtan, se ke ou bay tèt ou pèmisyon pou viv, pou aprann, epi pou dekouvri nouvo bagay. Nan machin ou pou kont ou, w ap tande bèl mizik, w ap enjoy lari a. Si ou se yon chofè DoorDash oubyen ou te eksperimante DoorDash deja, kite nan espas kòmantè yo kòman eksperyans lan te ye pou ou. You're listening to Air One. This is your worship station. The show is the following. The CJ and Lauren Show. It's time to see the world through the eyes of a child. It's my favorite. It's Lauren's favorite. Yeah. I think it is. It's so sweet. All right, we call this next segment kindergarten logic. What happens when you have I've been waiting for breakthrough. I've been praying for change. I know you work it out for good, but how long will it take? I've been asking for healing, and I'm not gonna lie. I'm ready for the miracle, God, let it be this time. Because I know the day is coming when you right all of the wrong. So I'll praise you in the waiting, and my faith will stay strong. Yeah. If I never see the promise on this side of the grave, my hope might be shaken, but my faith will never break. Because I know the day is coming when I praise you in the waiting, and my faith will stay strong. Se konsa nou wè eksperyans sa ak DoorDash, ki pa t sèlman yon travay oswa yon delivery, men li te yon fason pou m eseye yon bagay nouvo, pran risk epi wè jan mwen ka adapte ak sitiyasyon yo. Lavi a menm jan. Chak jou se yon ti tchèk sou kapasite w. Ou rankontre nouvo defi, ou rankontre nouvo moun, ou aprann nouvo fason pou fè fas ak bagay yo. Menm ti defi yo, menm ti mouvman yo, yo gen valè, yo fè ou devlope. Se sa ki fè lavi a yon avanti, yon avanti ou menm ou ekri. Kenbe konsantrasyon sou objektif ou, pran risk, eseye nouvo bagay, epi kontinye avanse chak jou. Mèsi anpil paske nou te pase jounen sa avè m. Si ou renmen videyo a, pa bliye fè m konnen nan kòmantè yo. Pataje li epi abòne pou pa rate pwochen eksperyans yo. Ann kontinye aprann, grandi, epi fè lavi nou yon avanti ki plen eksperyans. Bye! N a wè nan pwochen videyo a.